Mesye, konn sa m vle di nou an, a youn nan nèg ki sot nan abri l pèdi. Nèg gravin yo pran l. Konn sa m vle di nou an, paske lè n ap preche lapè, nou fè lapè. Lè pou gè, nou fè gè. Nou konn reyalite a. Ki sa preche lapè, pa gen pwoblèm. Lè e gè, nou sou gè. Lè e lapè, pa gen pwoblèm, nou sou fè lapè. Wè youn nan nèg li ki sot nan abri n pran l, wè, men bòs Fanò vin dèyè l la, avè l la, n ap voye l ba li. Ou konn sa m vle di w la? Pase nou konprann kapwal la, li kòman li, li menm yon nèg ki gen fòs nan tout bagay nèt. Yon nèg ki konprann nan tout bagay. Pandan Kris ap preche lapè, gade li sou fè lapè li menm. Lè Kris la sou fè gè, li sou fè gè. Wè, nou pran misye ki sot nan abri, wè. Men nan men nou la, nou pral voye l ale. Men Fanò vin dèyè l la, nou pral voye l ba Kris la. Men Kris la, m ta kontan sa w di an, pou di l a tout kè w, a tout ide w. Konn sa m vle di w la, paske ou sou fè lapè, nou pa gen pwoblèm nou menm. Lè w sou fè gè, pa gen pwoblèm nou menm. Nou voye misye ba w Kris la. Kapwal la ap li voye misye ba w.